M te di m p ap renmen ankò. Nan foli soumoun mwen pa konn si e madichon m genyen paske m jwe granmoun twòp. Men m al damou timoun 2000. E mizè l ap fè m pase depi lè mwen avè l la. Oh, oh, e pou pou. Men avan l vin lakay la, l vòlè 37 dola mwen. E l pran 21 dola mwen. Men maten la, l pati ak 14 dola mwen. Lè m sanble kòb sa yo, m konte o total li fè m 72 dola. Wè mizè m ap pase, o Jezi, e chans m pa genyen mwen menm. Antouka, direksyon m tèt dwat nan mas pral la, m pral pale pou se mal. I'm sorry tout moun, se ou m vle pale mal, pa m pa bay pou ou menm. Yo, èske w konn ti bouzen sa menm? Kiyès? M pa wè kiyès la non. Ti bouzen sa, sa rele Francesca Marilina Esperanza Rafaela Altagracia Angelica Amarata Bobo Jesse Victoria Sonata Bao Jean Philippe Daniel Medjine Moïse. Oh, on non konsa? Non bouzen an wi frè. On fanm ki gen tout non sa? Wi. Ah, misye, non rat li ye vre. Bouzen konsa yo ye, yo tou plen non wi mwen menm. Sa w di m la gen tout non, si on bouzen ka gen tout non sa, se on manman rat li ye pou ta ye vre. E fou fou men. Francesca yo rele? Wi men. Kèt men! Kèt. Manzè pa lèd tou non baz. Bèl ti moun wi. Bèl ti pèlen vre. Yo, pandan m ap di w sa, pandan m ap di w sa men, m pral desann la, e papa m pral nan baz, pral pale bouzen mal. Ou pral desann? Ou pral ale monchè. E di. Non men ou menm e sèl pale bouzen mal menn. Epi fòk m oblije pale, ou pa pa gen anyen pa fè frè m. Ou pa konprann? Ou pa janm pa pale bouzen mal menn. Gad misye menn. Kounye a men l ap grate. Ou pa gen anyen pou fè big. Hey, ou anraje Jimmy. Oh. La vida es lo más maravilloso que puede existir. No escuches a las personas que dicen que no deberías hacerlo. Hay muchas personas egoístas en las que les agradas. Nunca les cuentes tu historia para que no vengan tomarlo como una crítica porque vuelven labiosos. Bann lanmèd. Ala si n te konprann la, nou t ap griyen dan nou. E bouzen m ap pale mal wi, nan lang m ap pale l mal la, an espanyòl, bann lanmèd. Si n te konprann, nou t ap griyen dan nou, nou t ap di, ti nèg sa ranse wi. Gèt manman nou. Antouka, direksyon m tèt dwat nan baz mal la, m pral pale bouzen mal. I'm sorry tout bouzen, ou bliye pale mal la, e pa gen anyen m ap fè. E fou. Medam ki tou ap pran pòz song yo a depi yap fè lanmou avk gason fò yo bal dwèt la. Se lè boule m ta renmen nou ba fantom yon dwèt mwen pou m wè si song mwen tout bon. Ah! Apa talè m sot ap pran lang a yon ti bouzen la m kòmanse peze bouda l. E kò bouzen sot di pou l banm dwèt mwen. Pandan nèg la ap gaye kaka sou li mwen menm pa nan kaka a bouzen mwen menm. Ah e fou fou ou menm. Antouka direksyon m tèt dwat nan baz mwen la m pral pale bouzen pa la. M sonje tout bouzen ou bliye pale mal la e pa gen anyen m ap fè mwen menm. E fou fou. Lè m te Ayiti, m te plen baz m t ap pale bouzen mal, nèk rive nan peyi m la, bouzen an gentan kontan Ayiti m p ap pale yo mal ankò, e fou fou, men nèk vin la pa m gentan fòme ti baz mwen, a pa nan baz mwen m pral la m pral pale bouzen yo mal, anmèd pou nou, m pral dejire bon non nou, m fè kaka mwen menm, e fou fou menm, nou panse m t ap bay vag, m p ap bay vag non, m ap pale bouzen mal jiskobou, I'm sorry nou tout, mèd lanmèd pou nou. Bon granmoun, sa e kilòt sa w genyen ou kòmsi w pa wont, ou pa wont granmoun, w ap mache ak yon kilòt e tata ah! Ou kilòt la santi kaka. Gade yon kaka mesye pou mwen nan kay isit. Men ak yon kilòt nan bouda m Jimmy ap veye tou ebyen Jimmy ou benyen taye m isi a, si w benyen taye m epi w di m ouvè bòbòt mwen bò taye m. Gade yon tenten. Asa! Pa fè m kaka konsa ankò, ti masisi, vòlè, depi w wè ti tenten sa fin fè masisi, e sou mwen l vin taye djòl li, pa fè m kaka konsa ankò tande. Gade yon tenten mesye ap pale granmoun nan pou byen la vin fè kaka la vin joure moun nan. Wap vin pale pou byen, pale kaka wap fè m tenten sa mwen menm, e pou vou menm ti gason. Malpwòpte sa, depi w, oh, oh. Ah! Tonnè boule m pa pou pa fon kòz ou isi a. Ti vòlè, ti masisi. Mwen menm, jounen jodi a antanke militan ki reprezante jenès la nan bat laponyèt, m ap voye mesaj sa bay Doktè Ariel Henry. E pou misye degaje l pou l fè gaz la vini. Paske mwen menm antanke ti jèn m ap bat laponyèt 2 fwa pa jou, m pa gen janm ankò pou m pedale bekàn. Manb mwen yo fèb, e moto m konn abitye pran, ke misye bay gaz la pou jenès la ka jwenn moto pou yo kontinye fonksyone. Ok. Kòmsi la m pa ka jwenn yon moun fon ti jalouzi mwen la pou l sezi telefòn mwen pou l leve l otè tèt li l frape l atè pou l kraze l. Genlè pa moun Jezi oh! E pou fou ou menm. Antouka direksyon m tèt dwat nan baz mwen m prale. La pa gen moun ki pase wè m. E file m ap file nou wi pou m vin gen mennaj. Pou m tande n ap di oh m te gen santiman pou li depi byen lontan. M renmen w wi. E pou fou ou menm. Kou w pa gen mennaj. Yo youn pa pase pran w e kou w vin an koup. Pa gen mwen, lè m vin an koup la papa, m ap fè anpil moun fistre mwen menm. M pral afiche m sou tout rezo, pa gen moun k ap ka kenbe m non. Di nou sa mwen menm. Antouka, direksyon m tèt dwat nan baz m pral la m pral pale bouzin mal. E pou ou menm. Gade m gon ti kòb ki tonbe nan men m la, si m te gen mennaj m t al boule l avè l, mwen menm, e vouvou menm. M ap kanni loling selibatè la sou konn biskwit ki fè 21 jou nan panye malere. Gade yon tenten mesye, kounye a gade vye selibatè k ap fè se sou mwen Jezi, oh Letènèl, mwen menm. Antouka 53 dola sa k tonbe nan men m la, m ap manje l ti miyèt pa ti miyèt kòm m pa gen mennaj pou m boule l avè l. Antouka direksyon m te dwat nan baz pral la m pral vale bouse mal. Ap joure tout bouse m bliye vale twal pa pa gen anyen m ap fè mwen menm. E vou vou. Ey, ti eleman lèd ki chita dèyè a. Ou fèk parèt lekòl la, kanpe pou prezante w frè m. Bonjou klas. Je m'appelle Jean-François Clédano Wilson Pépé Saint Jean Gabriel Anderson Ténor Jimmy Firmin Baptiste, Jean Bernot Dumas Jean Louis Daniel Gabriel Alexander Smith Charles Jean Gérard Kilo Salon Simeon Lawson Baptiste Sekel Betiké Kilo Lome Jean Carisme Philippe Fofo Djekele Bébé Dikene. Merci. Tou fou deyò isi a chawony, pa janm met pye w la ankò. Gen de bagay m wè kap pase la sèl Ayiti pou wè yo wi mesye. Bouzen ap fè kapris yo pa vle souse zozo blòdè, blòdè ap fè rasis yo pa vle souse bòbòt bouzen. Bouzen ap souse zozo lepè sou konn lè egare ap souse piwili, blòdè ap fè zo yo pou granmoun souse fann dèl sou konn lè malfèktè ap souse kenèp. Tonnè kraze m peyi espesyal vre wi, ou wè lajan, gad sa lajan ka fè non letènèl. Antouka direksyon m tèt dwat nan baz mwen prale m pral pale bouzen mal. Ap tori tout bouzen m bliye pale mal pa m pa gen anyen m ap fè mwen. Pa vle renmen a vakabon, vakabon pa vle renmen a bouzen. Granmoun kannay pa vle renmen a lepè, lepè pa vle renmen a granmoun kannay. Bouzen ap chache lepè pou okipe yo, vakabon ap chache granmoun kannay pou yo defann enterè yo. Tonnè kraze mesye, sèl Ayiti pou wè sa wi, ou wè yon peyi nou espesyal. Antouka m pap rete non direksyon m tèt dwat nan baz pral la m pral pale bouzen mal. I'm sorry tout bouzen m bliye pale mal pa m pa gen anyen m ap fè mwen menm. E vou. Bouzen pa menm kaka sa, gade yon tenten mesye, gade yon bouzen sou bout. Oh a gen menm frè m. Bezwen. A gen menm papa. Jimmy. Gade misye a gen. Ou lan tè a wi. Oh li tou wi. Gade kaka. Ou lan tè a. Nan tè a la wi jan m sou sòl la wi. Sa w fè la menm? Men nan baz pral la pral pale bouzen mal men li baz la lwen wi. Frè m, ou pale bouzen, bouzen ou pral pale mal. Byen rapid monchè, m pral nan baz la. Bon sa w gen avè w lave po do w konsa? Ah wè, dat bouzen ap fè pa bibi. Depi vant ou plen w pale yo mal. Pale yo mal, pale. Ebyen kòm mwen toujou ap pale yo mal a pye kon wout n ap fè la n tou fè l sou moto. Woo! M ap etone w pale bouzen mal. Ale monchè, ale monchè, ale kaka nou menm. M ap etone w pa chire moto. Moto. Ou pa chire moto. Ale kaka nou menm. Al pale bouzen mal. Koko manman bouzen. Chire moto bouzen. Ale kaka nou menm. M gon patnè m, ou konn poukisa m pa pale a misye ankò? Se paske m wè kiyès misye ye. M te klase misye kòm pi bon kolòn mwen. Chak jou m te konn ka misye, e a misye m konn vire, m fè tout vi m ap mache a misye. Epi lepli souvan lè m rive ka misye, m konn jwenn misye ap manje yon manje. Li ofri m, li di Jim ou pa pran moso manje? Ou konnen tou, lè w pral ka moun nan, pou pa moute moun nan visye. M di m pa pran non frè m. M pa sou sa, m sot pran bagay lakay la. Nan menm moman an, misye krache nan manje a. On bon lè m rete m ap fè yon analiz, m di kèt! E kounye a m wè pou ki rezon misye krache nan manje a. Sa vle di, si m ta anvi di ban m moso non m ta chanje ide pou m pa fè l. Men sa aprann mwen nan lavi m tou wi. M pa gen dwa janm fè stil depi yon moun ofri m yon bagay. Lontan m te konn fè stil wi, lè yon moun ofri m yon bagay. Kounye a e pa vre, jamè nan ma vi. Menm pou jwèt, oh! E pou ou menm. Nan peyi Etazini, lè yon jenn gason ap konsa yon fanm li pa bon sou li, yo stil toujou ret zanmi, sa pa di l anyen. Nan peyi Lafrans menm bagay la. Ebyen apa an Ayiti la jan oubyen ap koze a ti mafi li pa bon sou li. Li di ap fè pou ou ti bouzin, koko gen lò ladan, ki mele m, pa bat laponyèt, ap fè pou ou, nan bèl pou ou a koko la, wa m gen pwèl menm. Tonnè boule m, peyi nou spesyal wi mesye. Oh! Papa, antouka m pap rete non direksyon m tèt dwat nan baz pral la m pral pale bouzin mal. E vou vou menm. Wap pale verite yo soti pou yo touye w. Kòm se nan bouch mwen pral konnen mennaj wa pa fidèl avèw vre lap twonpe w. Anmweyy apa map kraze relasyon moun yo. M pap mize twòp non e fou fou menm antouka direksyon m tèt dwat nan baz mwen pral la m pral pale bouzin mal. La santé des imbéciles qui te fabriquent, les salopards qui t'achètent, les gloutons qui te boivent, les musulmans qui te refusent alors qu'ils s'embrasent les femmes qui te consomment, aux chrétiens qui t'acceptent parce que Dieu a rendu l'eau en vin. Je te souhaite bon voyage Désiré chéri. Descends dans ma gorge, calmer ma soif. Monter dans ma tête, réveiller mon vieux cerveau. Bavard, sommes-nous l'agressif? Ne jamais te consommer à l'excès et marcher droit sur la rue. Ecclésiaste 10, verset 19 dit, on fait des repas pour se divertir, l'alcool rend la vie joyeuse et l'argent répond à tout. Dieu dans son amour nous a donné la canne à sucre, le diable dans sa perversité l'a chauffée, l'a transformée en clairin. Tu bois, tu meurs, tu bois pas, tu mourras quand même. Mais moi, je préfère de boire et mourir en paix. Celui qui dit le tafia est mal est un animal sonore. Alors je vis ma vie, je bois ma boisson, j'attends ma mort et je m'en fous de mon cadavre. Il y a un grand savant qui s'appelait Albert Einstein qui dit: l'alcool, c'est la vue que la tension de l'organisme, c'est le mal, un obstacle au développement moral et spirituel. Tonnè kraze m, sèl vakabon pou gen teknik sa. M leve a 17 dola jounen m gentan tèlman bèl la ou ta di e flè de Pari. M sot pran yon pen 15 goud la 10 goud marinad m voye anndan l farin nan farin ou wè kaka, yon ti fanta pou 15 goud 20 mil dola, yon dola sirèt pou bouch mwen pa blanch, yon dola dlo Alaska. Rès 7 dola m achte 5 dola tafya blanch, 10 goud pizza gre malta e bouzen vita. Antouka nan baz mwen.